Depi m gen 19 an, m ap chante. Ane sa fè m 31 an depi m ap fè sa la. Konbyen moun ki la ki te tou piti, ki t ap gade m nan glisè la? Lè sa m te nan djakout la, mwen t ap fè lòbèy la. Lè sa m te nan djakout la, mwen t ap degaje mwen. 97 mwen vin pati, mwen moute Miami. Li pa t janm yo, se mwen l te ye, men l toujou mwen, se mwen l ap ye. Se nou li ye, se pa yo. Men l pa t janm yo. Se nou li ye, se pa yo. Mwen di ki lè l te yo, ki lè l te yo. Se nou li ye, se pa yo. 2003 m tounen Ayiti. Mwen fè Mass Konpa. 2003, 2026. Sa fè 23 zan, 23 zan m ap sakrifye m. M ap moute, m ap desann, m ap janbe dlo. Menm si m depite, mwen pase depite, m p ap janm abandone mikwo. Yo te pale m mal lè m te depite. Gen moun ki t ap di pouki m ap chante. Yo te bliye ki se sa m renmen. Bondye fè m rive senatè, men m p ap janm lage mikwo m nan. Se li m renmen, se li m konn fè, se li m byen fè. Si se pa t mikwo sa, an verite m pa t ap konn kote m t ap ye. Men mezanmi, politik la, gad kote l voye m. Li lage m kòm kidnapè, li lage m kòm gwo vòlè, li lage m kòm vagabon. Li trayi tout sa mwen fè, mwen bat yo. Se nou li ye, se pa yo. Men kilè l te yo, kilè l te yo. Se nou li ye, se pa yo. M pa janm abandone mikwo. Se nou li ye, se pa yo. Sen Michèl de Latalay fon ti poze. Se nou li ye, se pa yo. M ap di nou verite maten an. Se pa yo. Mwen grandi avè nou. Mwen leve avè nou. Mwen grandi avè nou. Mwen grandi avè nou. Mwen leve avèk nou. Yo ban m tout non pote pou yo kraze imaj mwen. Yo sakrifye tout sa mwen fè. Men Bondye la, l ap gade. Yo sakrifye m sou yon kwa, men tankou m te Jezikri. Yo kloure mwen tout lajounen. Nan nwit kou lajounen, y ap pale m mal. Yo sakrifye m, yo pale m mal. Yo sakrifye m, yo pale m mal. Yo sakrifye m, yo pale m mal. Men Bondye la, l ap gade.